Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Non mwen se Juan Hyppolite. Jodi a la m ap fè yon ti ekspoze pou ou sou yon dokiman ke mwen ekri, ki la, se yon pwopozo li ye, ki la pou nou wè kòman ke nou kapab entegre tout jèn ayisyen patou nan mond lan, menm sa k ap viv Ayiti yo, nan devlopman sit istorik nou yo ke y ap gaspiye chak jou, kote ke nou p ap fè kòb avè yo. Sa nou vle di, se ke lè nou di entegre nan devlopman, se kisa li ye? Se kreye yon opòtinite, se kreye yon opòtinite pou yo atravè ISPAN. ISPAN se òganizasyon ki responsab tout bagay sa yo. Se kreye yon opòtinite pou yo atravè ISPAN pou nou wè kòman ke nenpòt jèn gason, nenpòt jèn fi, nenpòt moun nan, depi se Ayisyen w ye, ou kapab adopte yon sit istorik, ou kapab bay kòb pou sit istorik la, osinon ou kapab envesti nan sit istorik la pou sit istorik la devlope. Se sa l ye. Se pa sèlman pou n kite Leta, pou n di ke fòk se Leta ki pou ranje yo, men se kòman ke nou menm osi kòm Ayisyen, kòm moun ki te fèt Ayiti, ki ap evolye lòt kote, se kòman ke nou menm nou ka entegre nou nan devlopman bagay sa yo. Se sa Leta ayisyen pa konprann. Sa pou di ke, di Ayisyen ki lòt bò dlo pa Ayisyen, men se wè kòman ke ou kapab entegre tout Ayisyen. Depi se Ayisyen moun nan ye, entegre nan devlopman peyi a, fè peyi a devlope, fè peyi a gen travay, yon fason ke pou moun yo kapab jwenn travay pou yo travay, pou yo pa al pati kite peyi a, al nan peyi etranje, al mouri nan lanmè. Se sa li ye. Se ke si paran nou te pati nan move kondisyon, kote yo te pran bato pou yo al nan lòt peyi pou ba nou lavi, men jodi a la nou menm, menm si nou nan peyi etranje, nou pa kapab fè, kite lòt Ayisyen fè menm bagay la. Fòk nou kapab wè kòman ke nou kapab kreye travay nan peyi a, devlope kèlke bagay ki kapab amelyore vi moun yo. E solisyon sa a m vini kote ke m di ke ann wè kòman ke nou ka kreye yon solisyon, yon opòtinite pou jèn Ayisyen adopte sit istorik sa yo, pou jèn Ayisyen bay kòb pou bagay sa yo devlope atravè ISPAN. Pou mwen, m wè se yon fason ke nou menm Ayisyen nou kapab give back, konprann, avèk peyi nou, pou peyi nou ka sot nan mizè a. Ann antre nan dokiman an, sa dokiman an di. Dokiman an, jan nou di an, se ke se 3 bagay sa n ap chache. Se wè kòman Ayisyen an kapab, nenpòt Ayisyen an kapab adopte yon sit istorik. Sorry. Bay kòb pou sit istorik la. Epi envesti nan sit istorik la. Se ke fòk ka genyen opsyon sa yo ki disponib. Se pa sèlman di Ayisyen an fè kado lajan, men si Ayisyen an vle envesti tou, paske bagay sa yo pral fè kòb. Lè Ayisyen fin bay kòb pou bagay sa yo vin bèl, anben, gouvènman ap fè anpil lajan ladan yo, ISPAN pral fè anpil kòb kote ke tou sa, anpil touris ap antre nan peyi a, anpil kòb ap fèt. Anben, si Ayisyen pa vle bay kòb, pa vle fè kado kòb, èske Ayisyen an genyen opòtinite pou li envesti nan sit istorik yo, nan moniman yo, pou lè bagay sa yo kòmanse fè kòb, pou Ayisyen li menm li kapab jwenn yon ti kòb back tou. Se sa n ap pale la. Se pa se sèlman fè kado, fè kado, men n ap fè w kado, n ap ede w, men se kòman tou ou kapab, si yon Ayisyen vle, pa ta vle fè kado, Ayisyen an vle envesti, se kòman Ayisyen kapab envesti. Se dokiman, se yon dokiman ki gen 15 paj, nou ekri. Mwen ekri li, epi tou m ap voye l bay yon òganizasyon ki rele United Front of the Haitian Diaspora, ki se yon òganizasyon ki genyen 27 lòt òganizasyon anndan l ki met ansanm ki fòme United Front lan. Nan sans sa, mwen, nou ekri dokiman, nou, n ap voye l ba yo, epi tou, yo menm, kounye a òganizasyon yo menm ap gade dokiman an, y ap wè kòman ke yo kapab, you know, met se sa pou yo met ladan l lan, epi tou pou yo kapab voye l bay ISPAN, yon fason legal, pou moun ki gen otorizasyon yo siyen sou li, antre nan yon, m te ka di sa, antre nan yon agreement, oswa antre nan yon akò, mo a se akò, antre nan yon akò avèk United Front pou nou wè kòman ke nou kapab kreye travay nan peyi a. Jan nou di a, si nou kapab ouvri pòt sa a pou kreye opòtinite a pou tout jèn Ayisyen kapab adopte yon sit istorik, tankou envesti nan sit istorik yo, baz yo ap vin bèl, ap gen anpil travay k ap kab kreye atravè bagay sa yo, e tou ap gen anpil otèl, anpil restoran k ap kab vin kreye tou pre bagay sa yo, lè bagay sa yo vin bèl. Men nan sans sa a, nou di ke se yon bagay ke pèp ayisyen an dwe konnen. Si m mouri jodi a la, m pa ka, si m mouri jodi a la, m pa ta dwe mouri pou m kite l nan konpitè a pou moun pa konnen. Se sa fè m ap fè videyo a yon fason ke menm lè m ta mouri, yon lòt jèn ayisyen ki wè ide sa a, yon lòt jèn ayisyen ki pa, ki wè videyo sa a nan YouTube, nenpòt kote a, men jèn ayisyen sa a li menm li kapab kontinye avèk ide m yo, travay pou l fè bagay yo vin reyisi, pou peyi a kapab devlope. Se sa li ye, se ti bagay trè senp, men tou senpleman pa gen ayisyen k ap pran aksyon pou fè l. Se sa l ye, pa pou di ke se bagay difisil li ye. Ekri yon dokiman pa difisil, si w al lekòl ou gen degre nan men w, ou fè konbyen tan nan kolèj, nan inivèsite, men ou ka ekri, ou ka ekri yon pwopozo. Ou kapab ekri l, se ke tout bagay la se pran tan w, chita devan yon konpitè w ekri l. Yon bagay senp. Se ke n ap pale la, si w gade la ban m moute ankò, n ap pale de substantial economic growth, se ke fò ekonomi peyi a kapab grandi kontinyèlman, kote ke travay ap kreye tout lajounen, moun ap fè kòb, envèsman ap fèt nan peyi a, se sa n ap pale. N ap pale de rebranding Haiti. Rebranding Haiti, fò nou kapab vann Ayiti, yon lòt Ayiti. Nou pa ka vann yon Ayiti ki pòv, nou pa ka vann yon Ayiti ki kote ke timoun pa ka manje. Fò nou ka vann yon Ayiti ki gen resous, ki gen potansyèl pou bagay, pou moun vin envesti nan peyi a. Se sa l ye. Se ke fò ka di lòt peyi etranje yo, ey, nou gen sa la vin envesti ladan l. Nou gen Palè Sans Souci vin envesti ladan l. Nou gen pil bann tè k ap gaspiye vin kreye otèl, vin kreye restoran. Se sa l ye. Konprann? Fò ka di peyi a, lòt peyi ou gen resous, e pa, ou pa pòv sèlman. Fò ka di yo men sa n gen, men sa n ka ofri w. N ap pale de economic model, e nou mete dyaspora, se youn nan faktè ki nan economic model sa, se ke si dyaspora, tout dyaspora k ap viv patou nan mond lan, entegre yo nan devlopman peyi a, yo vrèman aktif nan sa k ap pase nan peyi a, m panse ke peyi a gon yon chans pou l soti nan mizè. Se ke m ap kontinye ale back ankò, mwen al slow, m pa tèlman ale vit nan dokiman an. Se yon fason ou menm ki pral gad videyo sa a kapab poze videyo an, e tou ou kapab li dokiman an, e tou nan sans sa ou menm ou ka wè bagay ou pa renmen, ou ka bagay ou renmen, epi tou nan sans sa menm ou kapab ajoute bagay, ou kapab kreye yon lòt ide. Se ke mwen ka vin avèk opsyon sa a, ou ka di, ah, misye vin gon bon ide, men mwen menm kòm yon lòt jèn ayisyen ki gen plis konesans, oswa ki panse yon lòt jan, men kòman m t ap fè l. Enben, si bagay misye a pa reyisi, mwen m pral eseye l yon lòt fason pou l ka reyisi. Se sa l ye, se ke kominote ayisyèn nan, nou manke enfòmasyon deyò a, nou manke Ayisyen k ap eseye konekte avèk lòt Ayisyen, paske tout Ayisyen ap fè bagay pa yo pou kont yo, yo pa met bagay la deyò pou lòt Ayisyen konnen l. Nan sans sa, jan m di a, mwen mete bagay sa deyò la, nenpòt Ayisyen ki sou Facebook, ki sou YouTube, nenpòt kote ou ye a, depi ou jwenn dokiman sa, ou kapab revize li, gade sa k pase ladan li, gade, fè koreksyon, nan sans sa mwen menm tankou erè m fè yo menm ou kapab korije yo pou ka fè bagay la pi byen pou ka reyisi. Si m pa reyisi, pa gen rezon menm ou pa reyisi ou menm. Ou konprann? Twòp sekrè nan kominote ayisyèn nan, e se sekrè sa yo k ap pete fyèl nou. Paske nou youn pa konn sa lòt ap fè, nou youn pa konn sa lòt ap fè, nou youn pa ka vrèman ede lòt la. Se ke pandan se n ap pale a, pati chif la poko fèt, tankou bidjè a poko fèt, se ke sa se yon pati ke m kite pou moun ki gen konesans nan accounting, moun ki gen konesans nan bagay finans pou al fè l, ki nan òganizasyon an. Mwen bay ekspètiz pa m nan, m pran tan m, mwen ekri sa m ka ekri, m bay ide yo. Men moun ki ekspè nan bagay accounting, moun ki ekspè nan bagay chif, kapab pote, fè bidjè, kapab pote konesans pa yo pou konplete pwopozo a. Epi, nan sans sa menm, n ap voye l ba yo. Se ke nou poze yo ki bann kesyon, se konsa m fè l, m poze yo ki bann kesyon, kounye a lè m poze kesyon sa yo, kounye a mwen bay repons yo. M di ke men kòman l ta dwe fèt, konprann? Mwen di ke la, nan premye kesyon, m di ke se kòman ke moniman sa yo avèk sit istorik sa yo pral sipòte kominote kote bagay la pral fèt la, ok? Mwen di ke, tankou, lè bagay sa yo fin devlope, men bagay sa yo kounye a li pral ede kominote a devlope, paske tankou, lè yon bagay konsa, tankou fèt nan yon zòn, men kay kote zòn sa a, kay kote, kay ki fèt nan kote bagay sa yo ye a, kay sa kounye a li pral vin fè, kay sa yo vin pi chè, Konprann, moun sa yo kounye a pral gen yon sòt de, m ka di ke pwoteksyon. Tankou si gen polisye k ap siveye bagay sa yo, ki make sure ke bagay sa yo pa kraze, make sure ke yo ret bèl, men zòn sa a tou, tou patisipe nan sekirite sa a. Zòn sa a tou, kounye a ap vin tou vin pwoteje. Konprann? Se ke, epi tou bagay sa yo tou, y ap byen bèl nan moun ki ret nan zòn nan tou, p ap vrèman mache twò lwen pou y al nan bagay la pou y al gade l. Tankou moun ki vin pase vakans avè w, moun nan ap annik fè de pa l al nan seyè la. Moun nan ap annik fè de pa li nan Palè San Sousi. Ou konprann, si gen otèl nan zòn nan tou, moun nan p ap tèlman rete tèlman lwen bagay la, l ap annik fè de pa, l ale nan bagay sa yo. Se ke tout otèl sa yo, tout bèl restoran sa yo pral fèt tou pre bagay sa yo, tout nèt pral benefisye lè bagay sa yo byen devlope. Se ke jan nou di a, gen anpil kesyon ki poze. M ale slow, ou menm pou ka annik poze videyo a, poze videyo a, pou kapab ou li kesyon yo e li sa k nan bagay la, si w ta renmen, si sa enterese w. Anpil jèn ayisyen p ap li bagay sa a, paske anpil ayisyen pa renmen, anpil jèn ayisyen pa renmen pèdi tan nan bagay fè lekti, men yo plis tankou wè videyo, se bagay mizik, bagay danse, bagay balag, se sa l ye. Konprann? Yon bagay ki enpòtan la, se ke mwen di ke fòk nou ka rive patnè avèk Disney World, fòk nou ka rive patnè avèk SeaWorld, fòk nou ka rive patnè avèk Universal, e kèlke lòt gouvènman etranjè, konprann, yon fason ke pou nou kapab jwenn, pou yo kapab envesti nan sa n ap fè a. Ou konprann? Paske tankou anpil nan gwo òganizasyon sa yo vle ede lòt ti peyi soti nan mizè. Ou konprann? Men ou menm se kòman ke w abòde yo, se kòman ke ou menm ou antre nan pwogram ke y ap fè a. Pou kapab jwenn sa pou jwenn nan. Nan moman la, anbasad amerikèn ki Ayiti a, yo gen yon sòt de pwogram kote ke y ap bay kòb pou finansye bagay sa yo, pou bagay sa yo renouvle. Men èske nou menm Ayisyen konn bagay sa yo? Èske Ayisyen k ap travay nan bagay ISPAN yo konn bagay sa pou yo t al dèyè kòb sa yo pou yo kapab devlope bagay sa ki gen yo? Se ke nou pa konnen yo. Nou pa fè rechèch. Tou senpleman nou plis ap pale de mizè nou. Nou plis ap pale de pwoblèm peyi a. Men nou pa janm fokis sou solisyon an. Tankou si w t al tande radyo ayisyen nan kounye a, w ap wè menm 90 pousan radyo ayisyen se bagay politik y ap pale. Pa menm gon 2 ladan yo menm vrèman, pa menm gon 5 pousan ladan yo menm ki vrèman fokis sou devlopman. Pa menm gon 5 pousan ladan yo ki fokis sou solisyon, kòman ke pou n fè bagay yo. Se pa sèlman pale politik, men se kòman ke n ap chita pou n travay, pou n di ke men solisyon an, men step by step, men kòman ke nou kapab rive akonpli an pwojè sa yo pou n retire peyi a nan mizè. Se sa pwopozò a di li menm. Pwopozò a ba w step by step, li di ke men sa m pwopoze, men kòman ide a ap travay, men kòman ide a pral mache, men kisa n bezwen fè, konprann, pou bagay yo devlope. Jan m di a bagay la gen 15 paj, se ke mwen pap kapab li tout 15 paj la ba ou, men yon jan m ale, m ale, m ale slow nan videyo a, ou menm ou kapab poz videyo a, e tou li kesyon yo, wè repons yo, yon fason ke pou nou kapab retire peyi a nan mizè. Sa ki enpòtan, se ke mwen fè w konnen ke dokiman sa li la, li la pou l de kreye yon opòtinite pou ouvri peyi a bay tout jèn ayisyen k ap viv patou nan mond lan. Se sa l ye. Se ouvri peyi a, bay tout jèn ayisyen yon chans pou yo entegre yo nan devlopman peyi a. Èske tout ayisyen vrèman, tout grenn ayisyen pral vrèman al nan bay Ayiti? Non. Gen anpil jèn ayisyen ki nan peyi etranje, se sèlman al nan bal, al nan fèt, konprann, leve drapo ayisyen met sou do yo, konprann, lè 18 me, se sa sèlman yo y ap fè. Men kwa tou gen anpil lòt ayisyen tou ki ta renmen vrèman ede peyi a. Men ayisyen sa yo pa gen, yo pa gen opòtinite a pou yo fè sa. Yo pa konn kòman pou yo fè l, yo pa konn pa kiyès pou yo pase, yo pa konnen nan ki website pou yo ale. Yo pa konnen si opsyon an deyò a. Se nan sans sa mwen, m di a mwen, mwen ta renmen kreye opòtinite, mwen ta renmen mete avèk kèlke lòt ayisyen, e lòt òganizasyon tou, pou nou kreye opòtinite sa, pou nou di ke men sa n ap fè, ann wè kòman ke n ka ouvè pòt la. Ann pa fèmen peyi a sou ayisyen ki deyò yo, ann ouvri peyi a pou ayisyen ki deyò yo ki plen konesans lan, pote konesans la vin nan peyi a, vin bay sipò yo lè vakans, sa k pwofesyonèl yo tou, yo pa bezwen tann vakans, yo gen kòb y ap travay tèt yo, yo ka vin nenpòt lè a, yo vin ede peyi a sot nan mizè. Konprann, se yon bagay ki senp. Se sa l ye. Ou konprann, tankou tout sa li bay detay sou kòman pou ke pou website la fèt. Si ke nou fè yon website, si ISPAN fè yon website ki byen sekirize, ki byen bèl, men fòk website la tou kapab gen opsyon kote ke li ka bay, li ka pale 3 lang, at least fò l ka an fransè, m te ka di an kreyòl, an anglè. Paske anpil ayisyen an kote nan peyi ki ap pale anglè, anpil ayisyen nan kote ki ap pale espanyòl, konprann, anpil ayisyen k ap, you know, pale fransè, bagay sa, fò website la kapab tradui nan lang sa yo, pou ayisyen ki fèt nan lòt peyi ki pa konn pale kreyòl la, kapab klike sou yon bouton pou l chanje bagay la, nan sans sa pou l ka vin nan yon lang ke li ka konprann. Se pa sèlman pale kreyòl, sèlman pale fransè la, men e ayisyen ki pa pale kreyòl a fransè yo, e ayisyen ki pale espanyòl sèlman yo, e ayisyen ki fèt nan peyi etranje, nan Etazini, ki konn pale anglè sèlman. Èske ayisyen sa yo pa ayisyen tou? Si ayisyen sa yo vle ede peyi a, ou ka di yo pa ede peyi a? Non, fòk ou ka mete opòtinite a la, pou yo menm, pou yo, lè yo vle ede peyi a, pou yo jwenn li, pou yo ede peyi a. Bagay senp. Ou konprann? Se yon bagay ki senp. Se ke jan nou di an, se yon dokiman nou fè, li gen 15 paj, se ke gen anpil, paj yo anpil. Nan sans sa nou fini la. Nou p ap vrèman chita sou li tout bagay yo, men nou ba w sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan se ke nou travay sou dokiman an, dokiman an la li egziste, li poko fini, li se 15 paj nou gen pou le moman. N ap voye l bay United Front of the Haitian Diaspora, epi yo menm yo pral travay sou li yo menm, y ap mete sa pou yo mete a, epi nan sans sa yo menm pou yo voye l bay ISPAN, pou ISPAN gade l, pou yo li l, pou yo wè sa yo renmen, sa yo pa renmen, e tou pou yo wè kòman ke nou ka chita avèk yo, pou nou di ke men sa n ta renmen fè ansanm, kòman ke nou kapab fè sa, se kiyès moun ki la, ki pou bay otorizasyon vwayaj yo fèt, se ki pati nan gouvènman, si se bagay minis touris, ou konprann, minis kilti, ou konprann, minis jenès la, si se moun sa pou siyen sou papye a, sou dokiman pou bagay sa ka reyalize, se kiyès moun ki kapab fè sa? Se sa li ye. Se pou sa nou fè ti videyo sa, mete l deyò a. lòt jèn ayisyen patou nan mond lan kapab jwenn li, yo kapab reflechi sou li, yo kapab panse sa li se son bon inisyativ li ye. E si yo pa renmen l tou, yo kapab fè pwòp pa yo pou yo kapab vin avèk yon pi bon inisyativ pou nou wè kòman ke nou ka ouvri peyi a, pou tout jèn ayisyen patou nan mond lan kapab patisipe nan devlopman peyi yo. Ankò se sa l ye, se sa k rele devlopman an, se sa k rele demokrasi a. Konprann, se pa pou di ke fè tout bagay dèyè pòt, men fòk ou kab fè bagay la nan fason ki transparan pou tout Ayisyen kapab okouran de li. Se ke lè w kòmanse fè bagay nan transparans, se lè sa a ou kòmanse di aba koripsyon. Men si tout sa w ap fè se dèyè pòt ouvè sèlman, w ap fè l, w ap fè l, w ap fè l avèk gouvènman, pa anba, pa dèyè pòt moun pa janm konnen l menm, anben gouvènman pral mande w pou peye l kòb pa anba, e tou moun pa janm konnen sa k ap fèt la menm. Nan sa kounye a gouvènman sa vin bloke sa w ap fè a, paske yo bezwen fè kòb sou ou menm. Se sa l ye, anpil gwo pwojè al Ayiti pou yo fèt, yo pa ka fèt, paske gouvènman li menm li di ke kote kòb pa m lan ye. Si w pa peye m, m p ap ka kite w pase avèk pwojè a. Ou konprann? Anpil moun ap pale de sa. Anpil moun di ke yo la avèk yon pwojè Ayiti, lè w rive, moun nan di ke kot kòb pa m lan? Kisa m ap gen nan pwojè a? Si w pa ka ba yo kòb, anben pwojè la p ap pase. Ok, mèsi anpil. Ankò se non, se Juan Hyppolite. M espere ke jèn ayisyen, nenpòt moun nan ki gen konpetans, ki pral gad videyo sa a, kapab pataje ide yo, e tou share videyo a tou avèk lòt moun. Yon lòt fwa ankò, n a pale plis, se te Juan Hyppolite. Bye.